Yon lòt fwa ankò, Bondye beni nou. Nou remèsye le Senyè pou privilèj sa a ke l akòde nou, nou kapab pale e nan non ni. N ape ouvri Bib nou nan Matye 14, vèsè 14 a 16. Matye 14, Matthieu chapitre 14, se premye liv nan Nouvo Testaman an, pa vre? Nou ta renmen pou nou konnen Bib nou. Matthieu chapitre 14, vèsè 14 a 16. Amen. Quand il sortit de la barque, il vit une grande foule et fut ému de compassion pour elle. Et il guérit les malades. Le soir étant venu, les disciples s'approchèrent de lui et dirent, Ce lieu est désert et l'heure est déjà avancée. Renvoie la foule afin qu'elle aille dans les villages pour s'acheter des vivres. Jésus leur répondit, Ils n'ont pas besoin de s'en aller, donnez-leur vous-mêmes à manger. Parole du Seigneur. E remake ke il sa yo se Jezi avèk lafoul e lè disip, se yo menm ki te apwoche bò kot Jezi. Lè Jezi reponn, Ils n'ont pas besoin de s'en aller, l ap pale avèk disip yo. Tèm, sijè ke nou ta renmen pale avèk ou nan pasaj sa a, se Jésus-Christ se soucie de nos besoins. Men sijè a. Jésus-Christ se soucie de nos besoins. Jezikri sousye li, pa vre, de bezwen nou yo. Nou konnen, atravè mond lan, prèske 95 pousan moun k ap viv, yo tout, se afè pèsonèl yo, yo toujou konnen, se de sa yo regle, se sa yo okipe. Yo menm tèlman se sa yo prete atansyon, yo menm gen pwovèb ki di, chak koukou klere pou je yo. Ke tout moun gade nan patiraj yo. Chak bourik bre nan patiraj pa yo. Tèlman moun yo panse ke se tèt pa yo sèlman yo ta dwe, amèn, amèn, tèt pa yo sèlman yo ta dwe ap okipe, yo ta dwe pran swen. Poutan, nan tèks sa a nou li a, Jezikri, nou, tèm nan nou di ke Jezikri, li sousye li de bezwen nou yo. Anpil moun pa sousye de bezwen lòt moun. A, depi m bon mwen menm, zafè vwazen an, zafè vwazin nan, zafè lòt yo, afè k gade yo, mwen menm mwen ka manje, mwen menm mwen ka viv, mwen menm mwen ka ale kote m gen bezwen an, m pa bezwen konnen yo menm sa y ap regle. Lavi a t ap twò fasil si l ta konsa. Poutan, tèm nou di, Jezikri, li sousye l de bezwen nou yo. Premyèman, nou wè ke Jezikri se sousye l de bezwen nou yo. Pou konprann vèsè sa yo nou sot li a, fò w wè vèsè 13 la. Vèsè 13 la di, À cette heure, Jésus partit de là dans une barque pour se retirer à l'écart dans un lieu désert. Et la foule, l'ayant su, sortit des villes et le suivit à pied. Anpil moun t ap swiv Jezi apye. Tout kote Jezi ye, toujou gon foul k ap swiv li. Foul la ap swiv li paske anpil moun bezwen gerizon, pa vre? Moun yo malad, Yo konnen se sèl Kris ki ka geri yo, y ap chache kote l ye pou li ka geri yo. Moun yo gen bezwen, tout kalite bezwen ke yo genyen, y ap chache kote Kris ye pou Kris kapab ede yo. E se rezon sa a, gon foul ki te sòti, depi yo tande Jezi nan zòn nan, se yon lye ki dezè, foul la pran wout pou l ale, pou l al wè sa Kris ka fè pou yo. Nou remake ke petèt ke gen anpil moun, paran yo ap bwote yo ale, paran yo, petèt se sou branka y ap mennen yo, se sou bourèt, nou pa konnen, kanbyenmèm, moun yo ap kouri prale pou yo wè sa Jezi kapab fè pou yo. Alò, gade sa nou remake, nan vèsè 14 la, lè Jezi soti nan bak la, li wè foul la. Jezi, premye bagay nou pral wè, Jezi emu de konpasyon. Nan bezwen moun, Jezi emu de konpasyon. Èske w janm emu de konpasyon? Lè w wè yon moun gen difikilte. Li di Jezi emu de konpasyon e kisa l fè? Li geri lè malad. Èske w janm sonje ke ou te gen yon ti fanmi, yon ti zanmi an Ayiti ki te konn ede w lè w te bezwen al pran dlo, ou voye l al pran dlo pou ou. Ou voye l an vil pou ou al achte glas. Ou voye l al fè tout yon seri de pakou pou ou. E kounyè a, ou bò isit, lavi a pa menm jan pa rapò a jan w te Ayiti. Ou tande difikilte l, ou tande pwoblèm li, ou tande bezwen l. Èske w janm vire gade pou di, te m panse a li menm yon fwa? Èske w janm reflechi sa? Èske w janm reflechi sa? Poutan, lè Jezi wè foul la, tèks la di nou, li emu de konpasyon. Li emu de konpasyon. Ou pa ka emu de konpasyon pou w pa fè yon aksyon. Èske w la avèk nou? Ou pa kapab, bagay sa yo mache ansanm. Emu de konpasyon, fò w fè yon aksyon. Pa vre? Nan Jan chapit 11 lan, nou wè ke Laza, pa vre? Te malad, yo voye di Jezi sa. Kisa Jezi fè? Jezi ret tann, li fè 2 jou ankò ap tann. E nou konnen, pou yo voye di yon moun, moun nan malad, se pa sèl premye jou moun nan malad la, yo pa voye di moun nan, moun nan malad. Nou konn sa, pa vre? Moun nan te gen kèk jou depi l malad. Yo wè sitiyasyon an ap kisa? Ap anpire, yo voye di Jezi, paske Jezi se te bon zanmi fanmiy lan, yo voye bon zanmi Laza pèsonèlman, yo voye di Jezi la, men Laza malad, Jezi fè 2 jou ap tann toujou. Tandiske, lè Jezi tounen, jan l wè bagay yo ye a, Laza gentan ki bò? Gen jan mouri jis li nan tonbo. Tèks la di, si w retounen ladan l, Jezi emu de konpasyon. Lè l emu de konpasyon, gon kote li di Jezi kisa? Pleura. Jezi pleura. Paske li wè amitye l avèk Laza. Antan k'imen, se le kote imen, wi, de Jezi ki pleura. Remake sa, pa vre? Le kote imen de Jezi. Li pleura. E kisa l pral fè? Li pral fè yon aksyon. Li di, montre m kote nou mete l, msye. Epi Jezi ale. Li leve Laza. Li di, Laza, sòti nan tonbo a, e Laza sòti. E anpil gran teyolojyen di ke si Jezi te di, mò sòti, tout mò nan simityè a t ap sòti. Paske li gen kapasite. Moun ki di mò sòti a, li gen pouvwa. Li gen fòs. E Jezi sèlman rele Laza, e Laza sòti. Jezi emu de konpasyon. Fanm nan te gen yon sèl pitit. Se te yon vèv li te ye. Labib di, ti gason an mouri. E pandan y ap pase avèk sèkèy la, Jezi tande yon pil bri, li mande sa k gen la. Nou konnen Kris la pa ta menm bezwen konnen mande sa k gen la, li deja konnen. Hein? Li di, ki sa k pase la? Sa ki pwoblèm ki genyen? Moun yo di, sèt dam wi la. Yon dam la ki te gen yon sèl pitit, ki te tout pou li. Pitit gason ankò wi. Nou konn sa, pa vre? Kijan yo rele pitit gason, pa vre? Se li k pral pote sèkèy manman an, pa vre? Tèt sèkèy la, se li k tèt sèkèy manman an. Epi l mouri. Jezi di, Jezi kisa? Emu de konpasyon, li di met kadav la atè, met sèkèy la atè. Epi l rele ti gason an, li leve l. Li di, fanm, men pitit ou. Alò, ou pa ka emu de konpasyon pou pa fè yon aksyon, frè e sè. Konbyen fwa yon moun vin kote w pou ta ede l? Epi, ou fèmen kè w, ou fèmen kè w, ou fèmen zantray ou. Tandiske, lè w wè moun nan kote w, petèt ke se Bondye ki dirije l kote w. E Bondye konnen sa w gen nan men w. Frè e sè, m vle ankouraje nou pou n konnen ke se pa, pa gen, m pa vle pou nou met nan tèt ou, e ke, kijan, kijan menm, kijan menm, èske m ka sove mond lan? Non. Bondye pa di pou ede tout moun nan mond lan. Men lokalman, pa vre? Nan lokalite kote w ye a, nan anviwònman w, ou ka ede selon kisa? Selon mwayen w, selon posibilite w. Ou la avèk nou? Selon mwayen w, selon posibilite w. Se la parole de Dieu. Jésus ému de compassion, li fè moun yo chita, epi kisa l fè? Li geri malad yo. Li geri malad yo. Nan Mak, chapit premye, tounen Bib nou nan Mak la, chapit premye, nan vèsè 40 lan, vèsè 40, Lepre yo, lepre a tounen e li jete pye li, li sipliye Senyè a pou di, Si tu veux, Seigneur, si tu le veux, tu peux me rendre pur. Pa vre? Jezi, kisa, nan vèsè 41, ému de compassion, étendit la main, le toucha et dit, Je le veux, sois pur. E lèp la, kisa? Kite jenòm nan. Jezi eme e emu de konpasyon, li fè yon aksyon. Dezyèm bagay li pral fè, nou pral wè ke lè l fin fè aksyon an, li okipe l de bezwen moun yo. Nou la avèk nou nan vèsè 16 la. Kisa l di? Kisa l di moun yo? Hein? Se vre ke lè a ta, disip yo vin kote l, li di yo, nan vèsè 15 lan, voye moun yo ale pou al bay moun yo, pou moun yo ka al achte manje e an vil. Asireman, nou rete kwè ke moun yo te gentan fè yon gran pakou. Depi lajounen, moun yo ap swiv Jezi, y ap tande, l ap geri enpe, l ap fè tou sa gen pou fè pou yo. E leswa veni, hein, leswa prèske rive, labrin di swa prèske ap desann, disip yo di, Seyè, voye moun yo ale pou yo al an vil, pou yo al achte manje. M pa konn konbyen nan nou ki te konnen kote yo te rele Jezi Mirak. Pou te wè yon kanaval moun k ap desann. Paske m te abite Kafoufèy, m konnen byen. Kantite moun k ap desann. Tout moun yo pral chèche yon bagay paske yo panse se sou montay la y ap jwenn yon bagay. Gon lòt se sou lamontay. Gon lòt nou pa konnen epòk ke te gen Siyon, nan Siyon. kote kounye a yo rele, kijan ankò a, Gran Ravin nan. Se wout sa a ou te konn fè pou al nan Siyon. Alò, moun yo ap chèche. Se nan kontèks sa a, wi, tout moun yo t ap chèche Jezi. E nou wè ke Jezi di disip yo, non, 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 nou pa ka fè moun yo ale, se pou nou ba yo manje nou menm. Ba yo manje nou menm. Sa vle di, li okipe l. Lè w fin emu de konpasyon, fò w fè aksyon, fò w okipe w de bezwen moun nan. Frè a vin ede w, ou konnen ke l p ap travay. Li fè jounen an avè w ap ede w, pa vre? Petèt sakle lakou, e fè yon ti travay pou ou, pote kèk bagay, mete yon lòt kote. Ou pa menm fè manje pou ba l yon plat manje. Ou pa menm di, a bon frè, m konn kijan bagay yo ye, ou vin ban m yon kout men la, men kenbe sa nan men w. Yes! Kenbe sa nan men w. Èske w okipe de bezwen? Konbyen fwa nou okipe nou de bezwen de frè nou yo? Konbyen fwa w sonje ti vwazin ki te rete bò lakay ou a? Ou konn pwoblèm li kounye a, ou voye yon bagay pou li. Konbyen fwa w sonje sa? Konbyen fwa w sonje sa? Jezi okipe l de bezwen nou lè lòt moun pa menm enkyete l de nou menm. Ou la avèk nou? Anpil fwa, moun yo pa enkyete de lòt moun. Sa pa di yo anyen, sa pa fè yo anyen. Poutan nou gon moun, nou ka al kote li, k ap konprann bezwen nou yo, epi l ap pran swen nou. Se Jezi. Se travay Jezi a sa. E li rekòmande w ou menm jodi a. Ou menm jodi a ki la. Ou dwe ede lòt moun yo selon mwayen w. E gen de lè Bondye rive pi lwen ke sa. Bondye konn ap teste nou. Li mete yon pwoblèm devan w, li kite yon pwoblèm devan w ki depase w. Pwoblèm nan menm depase w, men li kite pwoblèm nan vin devan w. Nou konprann sa m di a? Pwoblèm nan depase w wi, men Bondye kite pwoblèm nan vin devan w. Pou l wè kisa w ap fè. Ou pa oblije ka rezoud pwoblèm nan a 100%, pa vre? Ou pa oblije ka rezoud li a 100%. Si pwoblèm nan depase w deja, ou gentan pa ka rezoud li a 100%. Men ou ka rezoud li a 50. Ou ka rezoud li a 40%. Ou ka rezoud li a 25%. Se rete pou pa rete pou pa fè anyen, men fò w fè yon bagay kanmenm. Frè e sè, nou gen yon responsabilite pou nou toujou gade e eseye wè sa nou ka fè pou bezwen lòt moun yo. E konsa, Lesenyè di gen gran benediksyon, wi, pou moun ki panse a lòt yo. Moun ki wè eta lòt yo, li wè bezwen lòt yo, e li sibveni a lè bezwen. E responsabilite sa a pou nou jodi a. Chak fwa ou panse a yon zanmi, a yon fanmi, konbyen fwa ou konnen jan sitiyasyon ye lakay, timoun yo pa ka, lekòl yo pa ka peye, e paran yo di w yo trè entèlijan lekòl. Ou pa fè anyen. Ou gen dwa pa ka peye inivèsite a, men ou ka peye yon klas klasik, yon lekòl klasik pou li, pandan l nan primè, nan segondè. Alò, frè e sè, responsabilite a nan men nou pou nou reflechi e fè sa Bondye mande nou pou n fè. Li menm li kapab. L ap pran swen tout moun nèt. Men nou menm, lokalman, nou kapab ede yon moun ki nan bezwen. Ke Bondye beni.